Si yè nou te konn ap di de blòk, men jodi an nou pa ka di l. Yè nou te konn klè sou de kesyon. Je suis désolé ou vin pa menm gen posiblite pou ka di men ki gwoup k ap frape, men ki gwoup ki p ap frape. M pa kapab. M pa kapab. Gon sèl jan pou yon nèg ka di ke tèl blòk, tèl zòn, tèl gwoup pa nan kidnaping. Se lè ou deside ou menm tou antre nan batay kont kidnaping nan. E ou antre fò. Gon ti dam ki rele, bon, m ap kite lapolis bay non l, men li abite Fontamara 43. Li fè konprann ke yo kidnape l nan anndan Fontamara 43. Si yon kidnaping fèt anndan Fontamara 43, tout moun pral di w, a, si e sou lari a l fèt, ou ka di e nenpòt moun, men anndan Fontamara 43, tout moun pral di, monchè, se baz e Ti Bwa k fè kidnaping nan. Lè bagay kidnaping sa tèlman ap pale, mesye nan Ti Bwa yo kòmanse mennen ankèt. Nan mennen mennen ankèt, y al dekouvri ke tifi a lakay li. Ò tifi a te gentan ap fè pale, mande pou ke e bay enfòmasyon pou ke moun li gen lòt bò voye lajan pou li, paske li gen mennaj li ki se kanadyen vre. Lè ti mesye Ti Bwa yo tande sa, yo kòmanse mennen ankèt nan zòn nan pou yo konnen, enben li al lakay tifi a, yo jwenn tifi a wi. Epi sa nèg yo fè, yo arete l, yo remèt lapolis li, m pa konn ki swivi lapolis fè. M pa konn ki swivi lapolis fè. Men nèg Ti Bwa yo, yo pran tifi a, yo remèt li lapolis. Depi w gen zam nan men w, kòm kidnaping nan sa zam e machin yo fè l, e antèn. Tout moun ki klèman ame, ou di w pa nan kidnaping, se pou w kapab poze des actions pou konbat kidnaping nan. Jodi an malfini ap vole, ou pa konn sa k mal, sa k femèl. Barbecue kanpe, li di, G9 pa nan kidnaping. G9 pa nan kidnaping. Nou gen zam, nou gen machin. Eleman k pou fè kidnaping nan, nou genyen l, nou gen zam, nou gen machin. Enben, si n pa ladan l, konbat li. Se sèl prèv irefitab. Se sèl prèv ki klè tankou dlo kòk. Se sèl bagay nou ka fè pou n pwouve peyi a ke nou menm nou pa ladan l, okontrè n ap konbat li tou. Mwen menm, m ka sèlman itilize mikwo m. Lòt moun ka mawon, lòt moun ka deside pa soti. Bon nou menm, sa k ka fè kidnaping nan nou genyen? Nou gen zam, nou gen machin. Konbat li. Lè sa sosyete an, peyi a, a gade, la konstate veritableman men moun ki nan kidnaping, men moun ki pa nan kidnaping. Il est écrit quelque part dans la Bible, kite livrè yo donnen avèk ble yo. ki te livrè yo donnen avèk ble yo. Men lè jou mwason rive, y ap mete ble yo nan grenye, epi livrè yo y ap boule yo. Lè Izo te di ke yo pran Gran Ravin avèk Vilaj kòm 2 blòk, se kidnaping yo fè sèlman. Misye te di, gon bann lòt kote n ap pran gwo lame. Epi tout moun di se Vilaj a Gran Ravin. M te minimize lè misye te di sa. Gon lekti, gon movèz lekti dèfwa ou fè nan de kòmantè, monchè w ap peye konsekans lan grav. La chance que j'ai comme professionnel de micro, m gen kapasite pou m rekadre. E se sa m ap fè la jisteman. Sa vle di ke Izo te gen rezon lè l te di sa. Boukante lapawòl. Gen menm gen de kou w ap pran sou Dèlma, bagay la rete anndan Dèlma l ap bouyi. W ap veye Vilaj, w ap veye Gran Ravin, tandike gen lòt kote w ap pran kou. Jodi a m pa konprann ke kidnaping ap fèt nan ri pave. Gen de kidnaping ki fèt sou Dèlma. Nèg la di w e nan vi, e nèg yo gon jan yo fè l wi. Depi yo pran w yo di w e nan vilaj mwen, e nan Gran Ravin. Manti. Pou w ka mache prese. E kidnaping yo, yo pa fèt nan machin tente, yo fèt nan machin vit klè. Jodi a. Lè yo te kidnape doktè lan avèk mèt la. Moun yo eksplike, lè y ap pase Dèlma 33, yo, y ap gad tout moun atè a. Yo anndan machin nan, nèg yo met zam bò kote yo, epi y ap gad tout moun ap fè aktivite, moun k ap janbe lari, eksetera. Tout aktivite ap fèt. Lè yo fin kite bò TNH la, yo met bagay nan tèt yo. Pa janm gen moun ki konn anpil fwa ki konn kote moun yo fè. Sof ke nèg la di w, e nan gran ravin mwen ye, nan vilaj mwen ye. Epi li gen dwa la anba vant ou Dèlma. Li gen dwa la anba vant ou Kwadèboukè. Li gen dwa la anba vant ou Bèlè. Li gen dwa nan anba vant ou tou. Nan zòn ri Sen Maten, Lasalin, nenpòt kote. Jodi a, gen 2 eleman pou fè pou leve yon moun nan lari a. Ou gen nèg ou, zam e machin. G9 gen sa yo. G9 gen zam, li gen machin. Apa nèg ti bwa yo fè yon aksyon dekla ekstraòdinè, y al chache moun nan, moun nan, moun nan fè de ave, li di non se pwoblèm li te genyen, men sa k te pase, ki fè ke li te, li te fè montaj la. Men li, yo li di nan Fontamara 43. Men se, sa, ça ne suffit pas. Si ou gen zam nan men w, ou gen machin nan men w, pwouve ke w pa nan kidnaping. Konbat li. Lèzal vin bay 2 bagay. Li montre klèman ke w pa ladann. Dezyèm bagay li montre ke m ap kontribiye pou peyi m fonksyone byen. Paske mwen tou, m gon zouti nan men m, se vre se yon zouti ilegal li ye, menm jan a nèg k ap vòlè a, mwen menm m ap montre sosyete a klèman ke m pa nan mouvman sa a. Et la chance que vous avez, nou menm ki gen zam, ki gen gaz, ki gen sòlda, ki gen machin, nou gen antèn tou, e n gen bon antèn. Kounye a nou pral di m, poukisa lapolis pa fè, non, men lapolis ka fè travay li. E dayè, si lapolis t ap fè travay li, li t ap mache pran tout nèg ki gen zam nèt. Lapolis pa kapab. Sèl jan pou nèg pwouve l. Ban m di nou yon ti bagay. Emisyon k ap fèt la, se tout peyi a k koute l. Radio Mega. Ou konn sa Izo ekri m di m? Li libere tout moun ki te nan men l. Boukante lapawòl. E m ap si ekri egzakteman sa misye ekri m. Mwen menm avèk lapli, nou gen yon semèn depi n poze. Nou gen yon semèn depi n poze. Mwen menm a lapli bay vag, nou gon semèn depi n poze. E se vre, etidyan ki te nan men nèg yo, yo lage yo. Yo pa pran goud, mande yo. Etidyan ki te nan men, pwofesè ki te nan men yo, nèg yo lage yo, pa pran goud. Ok? Yo libere tout moun ki te nan men yo depi semèn pase. Yo libere tout moun ki nan men yo depi semèn pase. Men, w ap wè, gen de lòt moun, depi yo pran moun, men pwoblèm nan, m gon pwoblèm. M pa ka jwenn volonte kay plizyè moun. Epi w konn sa k di, malgre pwoblèm sa se yon pwoblèm ki serye, nou pa jwenn, si te gen anpil medya k mesye nou te antann nou, nou di ann fè yon bagay. E m ap di w sa, nèg a zam gen anpil enfòmasyon. Si w pa t konn sa m ap di w li. Nan prizon, se kote anpil enfòmasyon pase. Se kote gen anpil enfòmasyon. Mwen menm aswè a, si gon bagay m ap di tout mesye ki ame anndan peyi a, ki gen de zam ilegal nan men yo, yo gon sèl bagay pou yo fè. E aswè m ap di l trè fò nan emisyon Boukante Lapawòl. Boukante Lapawòl. Si w pa nan kidnaping nan, konbat kidnaping nan. Ann redi sa ansanm avè m, tout moun k ap koute emisyon sa ki kwè ke fò n soti nan sa n ye a. Si on nèg ki gen zam nan men n oubyen on gwoup kèlkonk ki gen zam nan men n, si w pa nan kidnaping nan, konbat kidnaping nan. E pou m santi moun yo adere a sa m ap di la, m ta renmen gad telefòn mwen kounya. Si w di ou pa nan kidnaping, n ap pran tèks sa konsa. Si ou di ou pa nan kidnaping, konbat kidnaping nan. Si w gen kouraj jodi a pou kanpe pou di mwen menm mwen pa nan kidnaping. Paske depi w gen zam ilegal nan men w, ou gen posiblite pou gen yon machin nan men w, ou gen sòlda nan tèt popilasyon an ou nan mouvman an tou. E lè kidnaping nan ap fèt la, tout moun kagoule, pèsonn pa konn kiyès. Si w pa nan kidnaping, konbat kidnaping nan. Si w pa ladann tout bon vre. Paske m klè, G9 gen kapasite. Gran Ravin gen kapasite, Vilaj gen kapasite, nèg yo gen yon kapasite pou yo jwenn enfòmasyon de tout zak k ap fèt anndan peyi a. Sonje m toujou di nou sa, kèlkeswa zak k ap fèt anndan peyi a, prizon konnen l. Si w panse y ap pran non w, y ap itilize non w mal pou di ke ou nan mouvman kidnaping w ap leve moun. Jodi an la, m pèmèt tèt mwen pou m pran Omo. M pran Junior Omo aswè a. M pran Renald Omo aswè a. Ki klèman di yo menm yo pa nan mouvman kenbe moun. Radio Mega. Enben, lè yon moun kenbe moun sou non nou, nou konn kiyès. Nou gen kapasite sa. Kote lapolis gen dwa pa genyen de kapasite pou l jwenn anpil enfòmasyon, men nèg a zam yo, yo gen anpil enfòmasyon. Kit se nèg ki di yo nan kidnaping, kit se nèg ki di yo pa nan kidnaping, yo tout nèg yo konnen kote achte. Kiyès ki vann? Mesye yo konnen, mesye yo gen anpil enfòmasyon hein. Nèg yo gen anpil enfòmasyon. Men, jan youn te di m yon lè, si m se mafya, m pa ka ap denonse yon lòt mafya parèy mwen. Ann koute kòmandan an chèf lapolis la. Yon opòtinite pou nou. reponn a kesyon, dènye kesyon sou ka, dènye ka de liberasyon dotaj ke lapolis la fè yè swa. M ap pwofite salye manm laprès yo ki la avèk nou nan premyè konferans de près sou gouvèneman Joseph Moïse. E m ap di tou dabò, genyen, nou rekonèt genyen yon rekridesans dè ka danlèvman. Lapolis la toujou rete mobilize pou l pran tout dispozisyon le pli rapidman posib pou l kontrekare oubyen elimine, redui kantite ka danlèvman sa yo pou ke nou konnen anlèvman, kidnaping apovri e kreye anpil pwoblèm nan fanmi yo. Pou fè fas a pwoblèm sa a, lapolis la aji sou 3 nivo, prevansyon e ranfòseman dè kapasite operasyonèl de polis la e represyon. Nan kad prevansyon, nou ogmante prezans lapolis la atravè de patwouy mobil e pwen fiks nan zòn oubyen nan anviwònman zòn kote kidnaping yo fèt yo. Ranfòseman kapasite operasyonèl nou ap fè, nou fè demann e gouvènman reponn pou nou dote lapolis la danjen lou, paske gen ka fòk ou fè penetrasyon nan zòn ki gen aksè difisil e dòt aparèy de wot teknoloji pou ka pèmèt polis la monte operasyon e itilize nouvèl teknoloji yo ki ka pèmèt nou rapwoche nou de lye de sekestrasyon yo. Boukante lapawòl. E an matyè de represyon, genyen de operasyon petèt ke lapolis la pa mete nou okouran de yo, men gen de enfòmasyon ki kolekte, ki trete pa antite la Direction de Renseignement de la Police Nationale e gen des opérations ciblées ki monte pou libere otaj, fè filati sou bandi, konpile enfòmasyon, fè entèvyou, debriefing ak moun ki malerezman ki te anlve, dcpj rankontre avèk yo pou kapab kolekte enfòmasyon pou monte operasyon dans le futur. Pou m rive nan sou kesyon dirèk ki te poze a pa rapò a loperasyon ki abouti a liberasyon doktè a e pitit li ki te nan men 2 bandi. Lè operasyon fin fèt, erezman premyè entèvansyon, premyè aksyon paran yo se enfòme lapolis. Lapolis kòmanse travay avèk paran yo. Apati de travay nou ke n fè, nou idantifye kote, alò, bandi yo fè zak la. E nou monte operasyon avèk plizyè inite de lapolis, Kanaran 50, se la te fèt, des unités de la dcpj, Boy e lòt inite nan lapolis la, nou monte operasyon an. Erezman, nou libere moun yo, sen e sof. Nou sezi yon fizi otomatik. Gen yonn nan bandi yo an echanj avèk lapolis ki tonbe, gon lòt ki an kaval e lapolis ap rechèche l aktivman. Metropole, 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 Metropole. Nou gen 3 lòt kesyon k pral pran. Metropole, Amélie Baron, Kiskeya. Metropole, Amélie Baron, Kiskeya. Metropole. Bonjour, merci. C'est Eloge Mainfort pour Radio ak Télévision Métropole. Monsieur le Premier ministre, dispozisyon, se des annonces ki fèt depi fevriye, de février à date. Onètman, ou pa sot di anyen de nouvo la pa rapò a sa k ap di deja. Nou jis anvi w di nou quelque chose de nouveau. Di nou yon bagay ki nouvo. Mwen anvi w fè sa. Pour le directeur général de la police nationale, de février à date, konbyen otaj lapolis libere? Paske l'impression qu'on a, c'est que souvan moun ki kidnape yo, yo libere swa contre rançon, swa suivant les bons offices, si w vle, des kidnappeurs, des ravisseurs. Si se vre lapolis pa janm parèt efikas nan sans sa, kisa ki eksplike sa? Epi kisa lapolis konnen de lanmò Ferdy Geffrard? E o final, mesye le direktè jeneral, operasyon k mennen yè la, èske lapolis te mennen l pou kont li? Mèsi. Mèsi Metropole pou kesyon sa. Kisa ki nouvo? Alò, nan kòmansman, pa bliye ke nou te di, malerezman nou pap ka di tout dispozisyon k ap pran nan laprès pou nou rive adrese de fason efikas pwoblèm ensekirite a. Men sa m kapab di w se ke gen yon pè ble lakay bandi yo paske yo konnen ke n ap rive sou yo. N ap rive sou yo an 2 dimansyon. N ap rive sou bandi k ap fè operasyon yo, men n ap rive sou eminans griz yo, sou moun ki panse kidnapin yo, paske bandi yo, yo gen de ramifikasyon. Yo gen bon jan entèlijans sou yon ansanm de bagay k ap fèt nan peyi a, patikilyèman sou kidnaping. Se pa san rezon, Marion, prezidan an di genyen yon motivasyon trè fòt, e m ta kapab di de politik de kidnaping lan. E m panse sa se yon sekrè de polichinèl, tout moun k ap swiv aktyalite anndan peyi a. Bon, oke. Mèsi anpil, mesye. Bon. E. Oke. Gon zanmi ki di ke e non Guerrier Henry, nou pa ka mande gwoup bandi sa yo pou yo ede nou jere kidnaping nan. Si n fè sa, se konfòte n ap konfòte yo nan plas yo ye a. Sèl sèvis bandi yo ka rann sosyete a, se remèt zam epi rann tèt yo bay lajistis. Bravo zanmi, bravo, ok. Bravo. Men m p ap fè kòmantè sou sa w di a, ok. E bravo. Dakò? M p ap fè kòmantè sou sa w di a. Valestin, èske w wè m merite fè kòmantè sou sa zanmi an di an? Kòman w ye? M salye w Guerrier, m salye Jonathan, m salye tout moun ki ap swiv Boukante Lapawòl. Bon, sa zanmi an di a, li gen sans li wi, li gen sans li, men nou peyi k ap fonksyone. Nou peyi k ap fonksyone, sa vle di moun ki plase pou la pou fè sa, pou mete bandi nan wòl yo, yo deside asime responsablite yo. Nou menm, nan boukante lapawòl, se pa nou ki pral dezame moun yo. Se mande n ka mande yo. Men si, si yo ka fè sa pou yon ti tan, pou yo depoze zam, si pawòl la rive nan zòrèy yo. Sa pou moun yo konprann, gen anpil bagay nou fè la. Ou sou di l, nou pa oblije vin di sa n fè la. Nou pa oblije di sa n fè la. M pa konnen ki konvèsasyon ki te gen avèk 400 mawozo. Men, petèt, n ap rele Pè Frantzy Petit Homme, li pa janm, li pa janm louvri telefòn ankò. Aprè entèvyou a la, yo libere 3 nan moun yo. Lavèy nou fè yon emisyon la, lòt, nan demen, yo libere tout lòt moun yo. Gen travay boukante lapawòl la fèt. Sa vle di, nou menm, pa gon glwa n ap chèche. Sèlman n ta renmen nou gon sosyete k ap mache kote tout moun yo menm y ap fonksyone. Nou menm nan Boukante Lapawòl, nou pa kay dezame bandi yo. Nou pa gen misyon sa. Men, kòm yo tande Boukante Lapawòl, ou pa ka anpeche yo tande l. Menm jan yo tande tout lòt emisyon, paske yo achte radyo yo, yo mete pil oubyen yo gen kouran lakay yo nòmal, yo tande stasyon yo vle tande, yo tande sa k ap fè yo plezi nan radyo. Men sa n konnen e n konfime, yo tande relijyezman Boukante Lapawòl. E lè n pale tou. Gen efè l fè sou yo paske se moun yo ye tou ok odela de zam yap yo pote ki ilegal nan men yo men lè boukante lapawòl pale fon analiz yo nou touche santiman yo se moun yo ye se moun yo ye donk nou menm se depoze n ka di yo depoze zam si gen swivi pou fèt. Y ap fè li. Men pa sèl an Ayiti non kòmsi nèg la te gen zam yo mande l depoze l ou negosye avè l non. Li fèt nan yon bann lòt peyi wi. Li fèt nan yon bann lòt peyi. Petèt an Ayiti tout sa k parèt devan nou, nou pran l pou n kòmsi nou pran l pou yon gwo bagay. Men lè w pa ka nèg la gen zam nan men l, lapolis fè plizyè tantativ nou pa rive dezame, nou pa rive demantle, nou moute CNDD a, li vle di sa l vle di a. CNDD a se konsèy, alò komisyon. Nasyonal de dezarmeman e de reyensèsyon. Gen demantèlman ladan. Wi, demantèlman. Sa vle di, m ap dezame pou m al reyensere moun yo, oryante yo nan lòt aktivite, retire zam nan nan men yo pou y al fè lòt aktivite. Bon, nou pa rive dezame, sa vle di nou pa ka reyensere yo tou. Men se demantle m ta demantle yo, bon, CNDD ap gade. Donk sa, kisa w vle n fè nou menm ki nan boukante lapawòl? Se mande yo depoze zam! Depoze zam! Men pandan anpil dezòd wè k ap fèt la Guerrier Henry nan nan rejyon metwopolitèn nan de Pòtoprens, ou te di l yè, anpil vil pwovens y ap bouje, notamman Kap Ayisyen. Gen anpil dyaspora ayisyen k ap viv laba ki pase o Kap Ayisyen. Yo anpil, anpil, anpil. Yon dyaspora ki prale Plato Santral, ki prale Gonayiv, ki prale Pòdepè, yo anpil, anpil, anpil. Yo pase o Kap Ayisyen. Se sa k fè gen yonn nan konpayi ayeryèn ki fè Kap Ayisyen, Fort Lauderdale, li ogmante vòl li. Li pral ogmante vòl li. Li gen 3 vòl pa semèn. Apati de mwa jen, alò mwa me, l ap genyen.